Bonswa bebe, kòman w ye? Bonswa, mwen trè byen wi, e ou menm? Bon, mwen anfòm. M pa konn wè w tris konsa non. Oh, m pa tris non, alò. Ou santi m tris? Wi, paske m pa lè w ansanm avè m ou pa konn konsa. Ebyen, ok, ok, m pral di w yon pawòl, men w ap pwomèt mwen ke w ap fè sa m pral di w la. Bon, m pa gen pwoblèm non, m pwomèt ou cheri. Ou sûr? Wi. Ok, mwen gen de zanmi m. M ap mande w yon sèvis. Sèvis m ap mande w la, èske w ap ka fè l pou mwen? Oh shit! Oh shit! Ou serye? Wi, m seryez. Ah bon, e de zanmi w yo ye cheri ou bezwen pou m te ba w? Mwen m k mande w sèvis lan. Ah bon, ou bezwen pyeje m? Non, se pa pyeje m ap pyeje w. Ah bon. Enben pa gen pwoblèm non, kòm e mennaj mwen ou ye si ou di pou m fè sa, m ap fè l men m ta swete pou l pa ba w pwoblèm apre. Non, m pa panse l ap ban m pwoblèm. Ki pwoblèm li pral ban m? Ou pral ret ansanm avèk yo nèt? Non, m pa konnen. Ou konnen gason. Ou konnen gason, oh men m pa t nan bagay sa. W ap annik fin fè sa, epi w ap tou vag. Anben pa gen pwoblèm cheri, m ap fè sa. Dakò. Ou pa vle konn non? Wi. Alò. Nenpòt de twa gram wi. On priz yo ba ou. On priz yo ban mwen, m ka tou pran kontè a. Non, e madanm mwen gen kontè. Dayè wè lè li arive, e li k ap peye bil la. Li k ap peye bil la? Non, m ka peye bil la kounya. Non, li p ap posib paske se yon grenn yo te ba ou, sa ka rive m ba w de grenn ankò, men m pa ka ba w plis ke sa. Non, m pa bezwen de grenn ankò nan swè sa. M ap pran yon grap paske kenèp la twò dous, m p ap ka kite l. Epi ou pral toujou retounen kot mèt li pou w mande l aksè ankò, men se si m konnen ke l p ap ba ou. Non, m ap pran l nèt, m ap pran l pou kont mwen. Dayè l pa bezwen konnen, dayè m te mande l aksè deja. M kwè kounya si m ap pran pou kont mwen, sa p ap deranje l. Epi kilè n ap pase yon lòt moman ankò? Bon, m pa konn. Ou pa konn? Non, nenpòt lè. Ah bon. Ebyen ok, mèsi pou moman an. Dakò. Dakò, se te yon plezi. Sa k ap fèt? Mwen la. Kòman sa te ye menm? Sa fè kèk tan m pa wè w. Ah, ou konnen m la, mwen t lakay mwen bon. Pa di m ta wè non bagay serye avan w pa di sa. Oh, tèt chaje, tèt chaje. E pa w a patnè m, sa k ap fèt menm? Ah wi, mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. Oh, tèt chaje. Mwen renmen jan bagay yo ye a, mennaj ou di. Epi lè fini ou pa janm di m sa menm. Ou bon renmen a patnè m men ou pa janm di m sa. Epi lè fini misye m pa janm di m kiyès ki mennaj li. Sèlman m konnen li gen mennaj men m pa janm konn kiyès ki mennaj li. Men kot jodi a ou konn sa, kounya se e mwen ki mennaj li. E ou ki mennaj li? Tèt chaje. Ebyen ok, m kontan wè w. Kote nou pral la kounya? M sot lakay li. M nan wout. Tèt chaje, ben m ap tou kenbe l la ou mèt ale. Ok, pa gen pwoblèm non. Bon bebe, m ap prepare ansanm ak misye. M kontan wè w. Nou menm tou wi. Ebyen ok. Dakò. Yo, sa ki gen la menm? Yo, se yo frè. E pa te mennaj ou an te ye menm? Wi men, mennaj mwen an pa. Yo, m p ap ba w manti men, ou gon bon fanm nan men w menn. Vre men. Yo pa premye fwa m wè l non menn. Yo menn, manzè s on fanm yo, manzè bon nan tout sans wi menn. Ah bon, tèt chaje, enben de ki bò w ap pale m la menm frè? Yo, frè manzè dous anpil wi baz. Ah bon? Kòman w fè konn sa frè m? Ou tankou a di jan moun nan kouri l anbrase m nan menn, a di ou panse s on moun ki senp konsa, on moun m pa konnen menn. Bon, bon, pa gen pwoblèm, pandan m kanpe la m ap asiste bagay yo menn, m pa di anyen. Yo, m byen kontan w sou men w tou menn, men ou pa fè enbesil tou, e sa m renmen avè w la baz. Ah monchè, ou gen bon gentan konn bagay yo, kòman bagay yo ye menn. Yo, manzè bon menn, yo tout jan w vire manzè menn, tout jan menn, yo, pa ti plezi piti non menn. Ebyen, pa sa tou frè m. Bon, ou pa janm di m anyen de bagay la. Yo, m te pale a manzè menn, li mete w an atant toujou menn, paske kondisyon bagay pou a studio menn, manzè genlè poko fin dakò non papa. Ah bon, men ou pa sou sa monchè. E pa mwen ki pa sou sa non, mwen ranpli misyon pa m nan deja menn, m di l sa, m di l sa menn, paske e li ki te mande m pou m fè sa pou li, kounye a men imedyatman m di l sa, kounye a e li ki pou degaje l, e ou pou degaje w, men ou menm ou te ba yon pwopozisyon l pa t bon pou li. M pa konn si l bon pou li non, men mwen m pa t aksepte l pou mwen, l pa t bon pou mwen, paske. Men ou konnen w fè erè menn, ou pa sipoze al di l sa menm. Non m pa ka pa di l sa monchè, madanm mwen moun pral marye menn, gade paw la m frape l natirèl ou menm kounye a ou pral pran tout bagay sa yo pou frape m. Monchè bon yon bagay ou banm, yon bagay ou banm jere pou ou, ou pa t sipoze mete l sou kou. Non monchè, wè m pa t menm konnen se te madanm ou l te ye non, m pa ni pase anyen menn, tèlman m konnen e nan konba m ta prale m just prepare epi m ale, m pa pase anyen, ou kounye a w ap mande bagay pou as tout. M te pale a manzè menn, m pa konnen sa l ap fè menn, men nan jou m konnen l gen pou l rive sou ou. E pa gen pwoblèm non frè m ap tann li. Epi ok menn, yo mwen m pral antre papa pase mwen m pa gen kontwòl ou menm. Ah m konnen nèg poze m plat plat. Kounye a w ap retounen lakay ou la? M ap retounen frè. Epi ok n ap ale menn. Ben ok. Ya. Ya. La menn, madanm patnè m menn, epi lè fini m pa t menm konn sa non menn. M pa t menm konn sa non. E sa k bèl la, men, e sa k bèl nan lanmou lib la, men. Malgre nèg la, ou a madanm ni, men, ya p ap di w anyen, paske nou kounye a menm, madanm mwen te bezwen pou l frape. Lè ka m te gentan pran devan, m pa t konnen se madanm misye l te ye. Kanmenm, m gentan mennen 1 0 sou li la, e pa menm. Ok, 1 0, m pa konn kòman l pral fè pou legalize, men bagay se tout vwa l t ap pale a, m pa nan bagay sa, se pou sa. M fèt kare di l pa dakò. Mwen vle w toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'entend point le nombre des années.